Share, share, share. Share, share, share. M gen dwa pa vin rete anpil, but share, share. Y'all know when I start laughing myself, I got a whole lot to say. Guys, share, share, share. Share, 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 share. That's why I don't put on lace front. Share, share, share. I wear throw-ons. Share, share, share. Share the live. Blag m ap fè avè nou. Come on, guys. Come on, guys. I was at the festival last night, guys. Share. Mezanmi, guys, kijan nou ye? Why she evil? Why you say she evil? Miss Love, poukisa w di li evil a? M vle konn poukisa w di li evil a. She's caving in. She's not evil. Y'all not understanding the game. Tout tan nou nan Facebook la, nou genlè nou pa wè game nan. Genlè nou menm tou k ap jwe nan game nan, nou pa konprann game nan. Game nan se yon street game li ye. Li pa anyen ankò. She not evil, she not nothing, she's caving in. Learn it. Miss Love, e ou m ap tann a repons ou wi, Miss Love. Miss Love ou di m she's evil. Ou te wè, ou pa t wè l pa t ap regle anyen sou stage la kòm abitid chak ane. Nou pa t wè l pa t ap regle anyen, se monte, se hi, se hi, hi, he, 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 kenbe mikwo nan men l, fè grimas, rele hello, lòt la rele hello, e nou pa t wè grimas ki t ap fèt. Ou pa wè kou l kòmanse souke, ou pa t wè pèp la rele we! Anmwe! Gade n ap chèche yon pati pou n met manmzèl Flo nou gen pou n refè videyo a. Sa m ap resi chèche kòb m met ladan l. Flo n ap refè mizik souke a cheri epi n ap met manmzèl ladan l. Nou poko konn, ou wè tout lè m t ap souke sou videyo a m potko konn souke. Ou wè moun sa yo, moun sa yo t ap swiv tout mouvman, yo fè tout dans. Si e pa pou souke Florence, tonnè kraze m, moun sa yo, nou t ap voye boutèy sou yo nan stage la. Lè moun yo wè yo pral pèdi nèt, mwen menm m ba l respè, m pa vin kritike w cheri. You know I keep it real. M ba w respè paske w ap cave in with manners, discipline. Men sa k rele yon atis, n ap di ke she's evil, no. Manmzèl vin pou lapè kounye a. Depi w wè manmzèl ka monte pou l chante souke, souke ki bakòp li nan festival la, n ap kòmanse fè pa l. Cheri, e konsa lavi a ye. Bow, bow, bow. Kou w fin bow, bow, ou wè w pa gen fay rete ankò epi w defense. Ou desann ou defense. Kounye a w vin pa ka voye ponyèt ankò, ou oblije set up. Kounye a w ap veye figi w pou w pa pran kou. E sa k pase zòt la? She's not evil. She's not wrong. She's realizing. M ap ba nou tout mo anglè jodi a la. Nou di m pa pale anglè. She's realizing. Pase si l pa danse souke, l pa chante souke yè swa, tonnè boule m, tout moun chita y ap gade l konsa. Mwen menm kanpe nan sou kote a, m fè alawonndebadè. Ou konn tande lè yo di w, ou fè alawonndebadè pou swiv mouvman moun, pou m ta wè si l genyen. Tonnè boule, fyè hello, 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 hello. Hi Rose. Hi baby, mwen t ap pale. Depi avan yè m mande pou ou, ou pase sou mwen, ou pran pòz ou pa t menm rekonèt. Deyò a vin pou di yon bagay. M di hi Rose, paske m pa t wè w kèk jou. Ok, m pa t fè sa. Ou te fè m wi. Oh, I'm sorry. Se pou ou. I'm sorry, baby. Flo, n ap refè mizik sou ke a cheri. Sorry baz mwen, e pa mouye, I love you so much. N ap refè mizik sou videyo souke a, epi n ap bay manmzèl fè pati souke a. Yèswa cheri manmzèl souke. Yèswa tout sa w t ap regle nan imitasyon w byen pase. Mwen menm m vin ba w thumbs up cheri si w pa t jwe souke yèswa kote w te gad nan festival la. Mwen m pral gade konbyen ane yo pral ba w ap sal stage moun yo. Chak ane ou, chak ane vin fè malpwòpte nan bagay moun yo, pran tan w pou met makiyaj, pou abiye, pou vin fè grimas sou stage moun yo. Rayi chen an di l dan l blan w kòmanse gen nen nan figi w, karaktè nen w kòmanse kanpe paske si w pa danse souke yèswa, ou pa fè way de ma plume. Depi w pa t rive a mizik Florence lan pou te chante l baz ou pa fè on mèd. Oh baz souke oh yes m ba li sa. N ap refè videyo a Florence. Sa se yèswa baby she was on your dick Flo. That was her only backup honey. Men kote lè yo di w sit back and relax pa pale a men ni. Men manmzèl rive nan pwen kounya la, gig pa bay w ap gig Florence kounya la. Oh shit! Yèswa lè m tande manmzèl, I swear to God, m bat vwavo, tout moun ap gade m, yo di apa w ap bat vwavo pou manmzèl, te kwè w pa renmen l. M di non, manmzèl reyalize ke l kilbite, l ap tonbe, l bezwen fòs kounya. Souke, souke manman, souke. Bon, m pa menm ka souke devan fi a, pou jan fi a souke yèswa. Oh, fi a se pono, pono, non. Epi pou li menm, li panse se on bagay, li panse l ap fè mal, mwen menm bat bravo pou li. Yèswa premye fwa dan ma vi m, ti tonton fache m pral bloke w kounya la. Simple. Nou pa renmen laverite, m te la. M te la, e pa nou, èske w te la? Pa kite sa y ap montre nou nan live yo, m tout tan m di nou sa. Yo koupe live la voye lòt ekran sou kote plen moun epi voye kote gen de 3 moun kè kontan. Yèswa cheri, yèswa spoke for it all. Lè manmzèl parèt li di, lale, ye, we, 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 we. Sa sèlman li regle a mon mikwo a. Lè pati li wè tout moun chita konsa. Epi m tande penenenene, m wè tout moun wee! Bitch, you're caving in now. I can't stay, I got a nasty hangover. She's obsessed with Flo for real. She ain't gotta be obsessed. We not looking for upset. Nou pa pral bash fi a la non. Fi a did a good job. Yèswa si l pa monte, li fèmen a mizik souke a, sou souke a l fèmen. Manmzèl gen bagay li te ka fèmen. Sou souke a l fèmen cheri. Se sou souke a tout moun rele wee! Ou konn gen moun rele wee konsa devan w. Yeah, I'm happy. M'en nou menm moun Facebook nou tèt anba. Nou sipoze kontan ke l monte stage la li imite Florence. Se bagay sa pou n ap fè. Right now, kanpe dan, kanpe kè kontan, nou sipoze ap ri. Mwen, I'm so fucking happy. M gen hangover, m vin fè live. Fuck that shit. Oh, I'm happy. Pa monte ap joure fi a, lese fi a vini, lese fi a imite, lese fi a rive, fi a fò l manje tou. Si se pa souke, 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 manman, souke. Oh, fi a gon jan l fè mouda, ta, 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 ba, ga, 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 ga. Menm bat la bravo pou ou, w ap vini. M renmen sa w ap vini. Sa k ap pase telefòn mwen, nou gen kontwòl li menm kòmanse wè l fè nwa nan men m la wi. M wè m kòmanse pa wè m. What's going on? Fi a e souke, n ap fuck a telefòn mwen paske m pa konn souke a. N ap fè ekran pa souke. Pa na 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 na. Ooh girl! Lè sa tout moun rele wee! Menm mwen m bat la vwavo pou li. M di fò w jwe l. Ase w p ap regle anyen. Monte sou stage moun yo, kaka sou stage moun yo, epi ane sa Florence pa la l vin netwaye lè a pou ou. Chak ane, si e pa Nu Look ki lave malpwòpte w regle sou stage la, se on lòt. Si se pa Djakout, ane sa e Florence ki netwaye m. Kaka t nan mouda w stage la, jan w kite stage la. Ane sa e premye ane manmzèl vire do l, byen vire do l. Aprè souke, souke, souke. Kounya what was your point? Ou panse w t al frape? Nan nou wè pou makak, imitasyon. Souke, souke. I had a nasty hangover, y'all can't tell. Non m pa konn souke, si w pa t nan festival yè swa pou te wè e madam nan k ap souke nan mizik Florence lan, w pa t ap wè, si w pa t, pa vin veye mouda pa m ki pa ka souke a. Pa vin veye mouda m ki pa ka souke, souke, souke. Men m kòmanse bon wi, m fè 2 tèt yo mache. M ale guys, m pa ka rete. The news is, m pa vle nou al joure. Pa al joure fi a, pa al rele l copycat, pa al anyen. Nou sipoze honor that shit. Paske she's falling back. Se mouvman back l ap fè la. Si w ka rive, w ap chante, moun ou kanpe anfas li a, w ap chante chante pa l la. Li menm li pako bezwen chante. Ou poko fè hit. Flo fè hit. E sa k fè l pran mizik ki fè hit la, li vin avè l, avè l li fè closing nan. Closing nan pou l te drop. Yeah, bitch, you could have dropped the mic yesterday after w fin souke. Piga n al joure fi a. 'Cause lè a rive pitit, an nou tout asepte l, yo gen pou. Mwen moun ap joure m anba live mwen. Oh, ekran m nwè vre wi. Oh, Lisa, pitit, I'm no good. You can see I'm sweating. M oblije vin pran solèy la. Si m pa rann kleren yon kote la, pitit mwen m p ap bon menm. Yè swa m bwè, m kontan. M pa wè Liline. Depi maten m ap rele Liline pou m di bay Liline bon zen anndan cheri, bon bagay. Mwen t ap kanpe, mwen k ap. Thank you, B. And you know what? I love you all guys that was giving me mad love last night. Mwah, mwah. Granmoun yo, timoun yo, mad. Nou fè m, nou menm Facebook ki fè m atis cheri. Sa se adwat agoch. M ap fè foto, m ap poste, m ap danse. Oh my God. So they came to that part. Ou gen... M pa konprann kreyòl la. My screen is closing down. Bon bagay, guys, pita m ap ka pi pale pi klè, tèt mwen ap poze. Kounya la m ap fè yon goumen ak kleren nan brain mwen la. Kleren nan tout pòz mwen, tout tou nan kò m se kleren, si tèlman m bwè yè swa. Si tèlman m kontan. Queen Blandine Ferdinand, whatever yo rele l la, li fèmen stage la avèk mizik Florence Souke a. M pa konnen si l ka gon entansyon dèyè l, but the outcome of it is w ap febli. Ou vin ap run out of music, w ap run out of style, epi w lage w nan souke. Ou pa t bay atak, Blandine. M pa vle w panse ke ou te vin chante, paske si w te nan pèp la, ou t ap tande sa pèp la di. Pèp la di, se mizik sa t fè moun souke. Ou pa t wè lè w kòmanse ap chante, ou tande penenenene, epi tout moun rete, we! Tout moun sezi paske, you know what? Se chante sa pou te leve w, pou te ka vire do. Chak ane w ka kase stage la. Mwen m ap mande kilè mèt festival sa ap reyalize ou pa regle anyen, ou pa gen moun dèyè w. Paske yè ou kanpe devan yon stage, sa k te pase ane pase a, yo te konnen w pa t ap met tou, si w t ap kite tou devan w, gen anpil madivin ki t ap vin kanpe devan w. Yes, wi, fò nou pale yo, m pa ka pale anpil, but ou konnen mizik Florence lan, fò w te jwe l, Blandine, pou te ka vire do w a yon stil. Si w wè D-Perfect k ap gouye nan souke, guys, anmwe! Souke, si w wè D-Perfect nan mouda Blandine, e souke, Perfect ap souke tou, D-Perfect te souke. I'm happy, I love that shit. D-Perfect kwè madanm ni ap souke yon kote, fi a veye kot ka, yo! M p ap pale, papa, m p ap di yon mo. Si nou wè D-Perfect k ap souke nan mizik la, ou deja wè moun sa yo koupa mizik sa. Souke, souke. Nan moman la, cheri Florence, m konnen w gon lòt mizik, wi, men souke t fè yo fè hit. Souke. Ay, bouzen an desann tèt li, souke. Li di, men bon souke a. Epi tout chè bòbòt li deyò souke. N ap refè videyo a, Blondine. N ap pral refè mizik souke a epi n ap ba w chante l, n ap ba w fè teyat ladan l. Karizma ale. Fò m te vin bay ti tèt zen an. M gen rès toujou pou pita. Madam ou pat nan festival la lekòl la. Li pat min shit, ou pa konn sa w ap menm di an la. Reflechi kounye an sa m di w lan la. Li rive e lo e a e a e bagay sa w t ap regle. Pèp la rete konsa. M fè lawonn debade, m ap chèche, m ap gade reyaksyon moun. Hein? Ap chèche reyaksyon moun, tout moun menm gentan ou konn kou t ap jwe m pa nan kanpe gade w. Yo di oh m konnen ti m pral deplase la, ti m pral deplase. I sure didn't deplase. M rete la. Paske gon bagay ki di m something good is gonna happen this year. This year you finally, finally do something. Ane sa w kaka avèk wòch. Ou kaka di sou stage la. Ou pat kaka dlo non pou nou k vin lage w. Ane sa w kite bout kaka ou kite flow, ou kite a mizik Florence lan, ou kite pèp la ap rele anmwey souke! Souke li ye! Guys, I'm still... M kontan. M kontan. Martin, she sure killed it last night. Gen anpil moun ki te andan pale nou. M konnen nou pa pale anba live la. Nou pè pou moun pa joure nou. Mwen m pa give a damn yo joure mwen. Fò n pale laverite. Florence got the best song in the world. Sure does, souke cheri, sou wè D-Perfect, men m poko janm wè bagay. Gason kanpe, D-Perfect te souke, manmzèl devan, misye enterese nan souke, souke, souke. This is America for you. M renmen sa. Ou konn tande lè yo di w granmoun tounen timoun, devan kay tounen dèyè kay, se sa k ap fèt la. M ale m p ap ret anpil.